Yon moun sa banm pwoblèm wi men. Moun nan banm pwoblèm men l ap ede nou men fè m pa ka ah. Shit! Èske m ap jwenn Black lòt bò a menm? Sa manzè vin fè m la menm? Mwen t ap tann manzè la pou m ka flanbe manzè, manzè ap di m konsa ke li gen règ li. Ki bagay règ sa manzè ap pale m la menm? Mesye, manzè ap trip sou mwen wi menn. Bon men ah. Granmoun sa nève m la men. Èske m jwenn Black lòt bò a? Kèt. Sa Black. Bon m ale. Tann mwen. Sa w fè m la? Non monchè, pa ban m sa monchè, oh non monchè, se pa vre mwen. Ebyen ok, pa gen pwoblèm cheri, m ap tann ou. Oh, m sove. Black. Oh, Panda, se menm. Sa fè lontan m pa wè men. Ou menm ki solisyon an? Sa ki solisyon li la menm? Grann mwen menm, grann mwen k ap pede nwi m konsa menm. Grann mwen sa pa pwoblèm menm. Gade pou m gen la, wap pa menm. Ah, men, ou ka gentan jere sa pou granmoun nan mwen. Non monchè men, lè m retire randevou avèk yon ti fanm la baz. Ou met tèt mwen deyò wi men. Granmoun sa nan woulo toujou? Wi men. Ah! Ou di m la? Bat pou wè sa pou m yon solisyon baz. Solisyon nan kisa? Solisyon nan kisa? Sa w konnen men, se avan yè, avan yè, gen yo voye de twa doum pou li, kounya nan de twa doum nan li jwenn yon telefòn. Ah, gen bagay, mwen m ap jwenn bagay. Granmoun nan ap ban m pwoblèm, mete imèl, ah, sa granmoun nan ban m pwoblèm wi men, nan yon telefòn menm. Sa granmoun nan ye la menm? Ah, pwoblèm. Piga granmoun nan e bagay dèyè WhatsApp li ye la non pou la. Oh men, bon what, li di m met WhatsApp pou li, li di m mete lòt bagay, Snapchat, ah. Granmoun nan genlè bagay sexy li bezwen bagay. E m sonje m t ap pale avèk ti gason an, ti nèg la, lè li vin lakay li a. Yo di, oh ti gason sa li bèl, li renmen bagay. Sa monchè, m gen moun ki fin vann, ki fin achte men. Vwala, dan sa monchè. Ou konnen si m te gen telefòn m t ap vin la menm. Ah, m konn sa monchè, m konn sa monchè. Sa m fè pou ou la menm, sa w bezwen la menm? Men, telefòn sa menm, m mete WhatsApp pou granmoun mwen, m te gentan met email la. Bat pou wè si w a jere sa mwen kolòn. Sa sa ye la? Sa se ekran. Sa se ekran an. Sa se flash telefòn nan. Sa se ekoutè, bagay bouton pou pa wè, bagay yo. Pou jere sa pou granmoun nan men. Ma vin dèyè l. Genlè pa wè. Kòman sa ma vin? Sa se yon radyo wi menn. Sa se yon radyo li ye wi menn. Ou genlè pa wè menn. Radyo. W ap degaje w baz. W ap degaje w menn pou mete WhatsApp la pou granmoun nan. Kòman m pa degaje m met WhatsApp pou granmoun nan menn? Ma vin dèyè l nan men. Oh shit!